Hello YouTube kòman nou ye kòman nou ye se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo avan menm mwen antre nan videyo a map pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne ansyen abòne yo mèsi anpil anpil si w fek ateri sou chanèl la pa ezite abòne ou pap regrèt so ya rete branche pou nou ka swiv videyo a ansanm avèm. 6 defo fanm gen lakay yo gason pa renmen yo pa renmen sa ditou ditou premye defo a se malpwòp humm humm. Gason pa renmen fanm ki malpwòp. Gason pa renmen fanm ki pa pran swen kò yo. Gason pa renmen fanm ki manfouben. Ok? Ou ka konprann ou nan kay ansanm avèk mari w, epi ou pa pran swen kò w, ou pa bay moun nan kòmsi bo, kòmsi pou l toujou ap admire w, pou l toujou ap manyen w bagay, ou toujou gen yon sant, yon sant je ne sais pas sou ou, swa anba bra w prèske. Ok, ou gon sant, yon sant give up. Sa vle di ke fòk nou pran swen kò nou. Se pa paske kòmsi nou fin avèk nèg lan, nou te renmen ansanm avè l, kounye a l vin nan kay ansanm avè nou. Nou pa pran swen kò nou, sa vle di nou te fin bezwen nèg lan, kòm nan renmen ou te oblije. Ya, kòm nan renmen, nou te oblije fè des tas de choses kòmsi pou atire moun nan, kòmsi pou moun nan ka wè w pwòp, pou moun nan ka wè ou bagay, sa vle di ou ka vin yon fanm, yon fanm nan kay. Epi dè ke w marye, ou vin pa gen ti aksan ansanm ak kò w, ou pa pran swen kò w, gen bagay ke ou pa fè ankò lè w te renmen ansanm a moun nan, ok? Se pa paske kòmsi lè nou te renmen ansanm a moun nan, n ap chache yon fason kòmsi pou nou rale moun nan. Dè ke nou fin jwenn sa nou t ap chache a, nou lage tout bagay. Sa vle di, manfouben an, ou p ap benyen, ou toujou. Imajine w, gen gason ki renmen kòmsi wè mennaj yo nan yon lòt kò, kòmsi pou yo wè mennaj yo oubyen wè madanm yo sanble a yon lòt moun. Dè ke yo wè w, di, oh cheri, èske se ou menm ou vrèman bèl, ou pa sanble a, ou pa sanble avè w, kòmsi ou chou pou w ap chache de look kòmsi ke ou pa t janm te konn bay tèt ou jis pou w ka atire moun nan, ou konprann? So, medam, eseye aranje sa. Bagay manfouben an, li p ap mennen nou nil pa. Se pèdi l ap fè nou pèdi. Eseye aranje sa. Gason pa renmen sa. Ou ka konprann, li pa wè nan ou paske ou pa bèl ankò, ou pa dis, ou pa dat, ou pa pran swen kò w, ki bò l ale, li oblije ale deyò, li al tcheke yon lòt fi ki bèl, ki santi bon, ki bagay, epi ou menm ki nan kay la, e kòmsi ou vin pa kòmsi itil yon merd, e kòmsi ou la pou bèl fòm, ou konprann, so, eseye aranje l sa. Salòp la, li pa bon, ok? Ya. Dezyèm bagay la se estera. Hoo! Fi ki estera yo, imajine w, ou gen yon mennaj, yo envite li, kòmsi yo envite l nan yon dine, patwon travay li envite l nan yon dine oubyen moun de klas, moun serye envite li sòti. Men li di w, men li di nèg la fòk li ta akonpanye ansanm a madanm ni oubyen mennaj li. Hum. Epi li reflechi ansanm avè w, ou s on moun nan piblik ou ka fè l wont, ou s on moun ki renmen ri fò, ou estera, nenpòt ti bagay kòmsi ki yon ti bagay tou piti, ou ouvè vokal ou, ou ap pale byen fò kòmsi w ap fè lòt moun konnen. Lè l vin reflechi ansanm avè w, kounye a l vin ap reflechi, l ap di, ou kwè m ta mennen l? Ou kwè entèl, si m ta mennen entèl li pa ta fè m wont? Ou kwè, ou kwè? Kounye a li oblije an dout, li pa konn si pou l ta envite w, si pou l ta di w sa, li oblije poko ka di w anyen. Paske defo ou estera, ou renmen kòmsi ou s on moun lari, lè w gen yon bagay ki piti konsa ou pran l ou ouvè l gran ou fè tout moun konnen. Kòmsi ou nan yon piblik la a mennaj ou, ou ap manje yon senp ti bagay pase ou gentan ouvè gagann ou byen fò ou ap fè diskisyon. Oubyen tou, li annik ba w yon ti blag wi, ou konnen ou nan piblik, ou pa jere may ou non, ou ouvè gagann ou men lajè w, genlè w panse e nan chanm lakay ou ye, nan salon lakay ou ouvè lalwèt ou se ri byen fò, sa pa fè sans. M konnen gen moun, gen fi ki ri fò, e pa sèl fi. Gen moun ki ri fò, men lè nou nan piblik, lè nou nan yon lye kòmsi, nou nan yon lye kòmsi pou nou mete nou nòmal, se mete nou nòmal. Ou konprann? Gen de defo ou gen, kite yo lakay ou. Ya, kite yo lakay ou, jere sa. Estera sa, ya, ou ka estera, ou ka estera e fason pa w. Gen moun ki estera nan ri, gen moun ki estera menm kòmsi yo pa ka pale piti, lè yo nan yon diskisyon, yo pa kontwole yo, yo ouvè gagann yo ouvè, yo pa bezwen konnen. Eseye jere sa. Gen gason ki pa renmen sa, gen gason ki pa renmen fanm lari, kòmsi lè l gon bagay a mennaj li, pou 10, 15 moun ateri, kòmsi pou l nan mitan epitou pou tout moun ap antoure l, ou konprann? Gason pa renmen fi ki estera. So, aranje sa medam. Twazyèm bagay se konparezon. Konparezon. Gason pa renmen fi k ap konpare yo a lòt fi. Ayayay. Imajine w, si mennaj ou oubyen mari w pa t renmen w oubyen l pa t renmen w jan w ye a, ou panse l t ap vin koze avè w? Ou panse aprè demen si Dye ve l te ka pran w pou fanm nan kay? Si l pa t renmen w, malgre bouda w plat, ou pa gen bèl zye, ou pa gen bèl nen, nen w kraze, li renmen w, li avè w, li chwazi nan kay ansanm avè w, ou panse kòmsi li pa t renmen w, poukisa w ap konpare w ansanm avèk yon lòt fi ou wè ki gen gwo bouda, ki sesi, ki sela, w ap di w si w te konsa petèt mari w oubyen mennaj ou t ap plis renmen w, oubyen w pi santi w konfòtab si w te gen dèyè. Jan w ye a w pa ka ret konsa, pouki w ap fè konparezon? Si l pa t renmen w, li pa t ap avè w, ou pa bezwen ap fè konparezon, bouda w plat, li still toujou avè w. E ou ka sezi wè ou al fè bouda w epi aprè li pa renmen w, se bouda plat la l te renmen, se fanm gwo nen an, fanm nen kraze a l te renmen, li pa t bezwen fanm nen pwenti, li pa t bezwen fanm gwo bouda. Ou konprann? Ou ka sezi wè ou al fè bouda w oubyen w gen ide al fè bouda w pale avè l. Li di w non, si w fè bouda w, m ap kite w. Si w al fè nen w, m ap kite w paske se konsa m renmen w. Ou konprann? So, imajine w, se pa tout fanm, ya gon ti bri eskize, se pa tout fanm ki gen gwo bouda gason renmen. Gen gason ki renmen fanm ki gen ti bouda, ok? Gen gason ki renmen fanm ti bouda. Gen gason tou ki pa renmen fanm ti bouda, se fanm gwo bouda yo renmen. Sa vle di, lè w wè moun nan vin koze avè w, nou renmen jiskaske nou pran dezyèm etap la ki se maryaj, a tout defo, kalite w, se paske li renmen w. Pa konpare w a okenn lòt moun, ok? So, ya. Katriyèm bagay la se mandyant. N ap pran nòt. Katriyèm bagay la se mandyant. Gason pa renmen fi ki mandyant, ki renmen mande. M renmen ansanm avè w, m konn sa w ap gen bezwen. Renmen m renmen ansanm avè w wi. M pa mari w, m pa nan kay ansanm avè w. Ou konprann? Ou renmen ansanm a moun, ou pa ka ap lage tout chay sou do mennaj lan, sa l ye pou ou? Papa w? Fanmi w, tonton w? E mennaj ou l ye, li pa papa w, e si l vle, l ka deside fè yon chwa, fè yon ti sipriz, yon kado kèlkonk, li wè w gen bezwen yon bagay oubyen yon kòb li ba ou li. Mande a poukisa? Gason pa renmen fi ki mandyant. Imajine w ou fenk renmen yon gason, epi ou gentan ap mete defo sa yo devan pou kòmanse ap mande moun nan. Menm ke l te renmen w. Sa ka fè l jis pa vle ret avè w ankò. Li ap di w ou gentan gen defo poukisa entèl gentan ap mande m kisa k pase. Ou konprann? Se pa paske l pa wè w nan nesesite. Si w renmen moun nan, rete ansanm avè li. Si l wè w gen bezwen, ou pa bezwen mande l pou sa, l ap ba ou. Ou konprann? L ap ba ou. Nou, gen fi laplipa nan medam yo, dè ke yo gen yon mennaj, mennaj lan fè bagay ansanm avè yo, yo toujou di mennaj lan dwe yo sa. E si l vle? Li pa fanmi w. Ou konprann? Li pa fanmi w. Ou menm tou ou te deside reponn, lè nou tou lè de t ap fè l la, ou te dous, li te dous. Ou konprann? Enben, si mennaj la dwe w, ou dwe l tou. Paske ou dous, li dous. Ou konprann? Li pa anyen pou ou, li pa papa w. E si l vle? Li ka deside fè yon jès ansanm avè w, li wè w nan nesesite, li wè w nan bezwen, li ba ou l. Pa pran sa kòm abitid pou n ap plede mande, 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 li pa bon. Ou konprann? Sa sèlman ka fè gason an, ap kontwole pou l wè ti defo ou gen pou l di, ah, entèl renmen mande, m pa renmen fi ki renmen mande. So, eseye aranje sa, ok? Lè nou renmen avèk yon moun, se renmen nou renmen avèk yon moun. Ou konprann? Imajine w, nan renmen se tout sa yo moun nan ap kontwole pou l konn demen si Dye ve èske li ka gen yon oubyen li ka pran w pou yon fanm nan kay. Se tout sa yo, fòk nou jere sa yo, ou konprann? Eseye jere sa yo. Mande a li pa twò bon. Depi w nan nesesite, li wè w nan nesesite, li wè w gen bezwen, ou konprann? Li renmen w, l ap ba ou l, ok? Sispann mande, mande a e pa sa ki enpòtan, e pa sa ki nesesè. Ok, so, nou prale pou senkyèm bagay la, se matirite. Ayayay. Matirite. Imajine w, ou nan yon relasyon avèk mennaj ou, mari w, mennaj ou, ever, m pa konnen jan w rele l la. Ou nan yon diskisyon ansanm avè l. Ou rele ti zanmi w nan w di l sa. Oubyen ou rele baz medam ou yo, ou di, oh, men sa entèl fè m, men sa entèl fè m, men sa entèl fè m. Pouki w pa ka kenbe sa sekrè? Aprè, lè bagay nou pran lari, kisa w pral di? Kisa w pral di? Gen gason ki pa renmen moun ki pa gen matirite. Lè yo nan yon diskisyon avèk mennaj oubyen mari yo, yo jere sa antre yo, yo pa antre ni zanmi, ni fanmi ladan l. Gen gason ki pa renmen bagay sa. Pouki ou oblije al rele yon zanmi ou al di sa, ou al di sa k pase? Aprè, sa w tande a, gon pwoblèm ki vin pase nan relasyon an, kisa w pral, zanmi sa yo, kisa yo pral la pou yo di w? Oh, yo te wè sa pou, y ap antre bouch yo byen fon nan relasyon, e kòmsi se relasyon manman a papa yo. Y ap antre bouch yo byen fon kòmsi pou yo bay agiman pa yo. Kiyès ki fè sa? Ou menm ki fè sa. Lè w nan yon diskisyon avèk mennaj ou, jere sa antre adilt. Se paske nou de a ka pran responsablite renmen, nou konn sa k rele renmen ki fè ou deside reponn gason ou di l wi. Se paske w kapab, ou konprann? So, eseye jere sa pou kò w, ou konprann? Pa antre ni fanmi, ni zanmi nan afè w, jere afè w pou kò w. Èske fanmi sa yo, èske zanmi sa yo oubyen fanmi sa yo, èske lè yo gen yon pwoblèm yo rele w? Ou konprann? Gen de bagay, eseye jere sa pou kò nou. Lè w nan yon pwoblèm a mennaj nou, lè w nan yon bagay a mennaj nou, jere sa. Chita, pale. Pa antre fanmi, pa antre zanmi. Aprè zanmi sa yo, menm sa w te di zanmi sa k ap pase nan relasyon nan, li pral sèvi w kòm yon jouman pou yo di w. Ou konprann? Eseye ranje sa. E, kòman m te ka di mo a? M pa vrèman raple m. M pa raple m, ok? So, sizyèm bagay la, se tripotay. Gason pa renmen fanm ki tripotay, fanm ki fèzè, fanm lang long. Konn pi fò nan medam yo, yo fèzè. Gason pa renmen sa. Lè w ap, imajine w, ou gen pou fè manje, nèg la pati, l al travay. Li kite w depi maten nan kay la pou fè manje pou li. Lè l antre, manje pa fèt. Ki bò l jwenn ou, li jwenn ou chita nan fouk pil medam ap bouyi zen, ap fè tripotay. Oubyen antre l antre, li jwenn telefòn nan zòrèy ou, w ap pale avèk zanmi w, w ap bouyi tripotay, w ap pale, w ap sesi, w ap sela. Oubyen ou nan tout kòlèt fi ki nan zòn nan, ou nan kòlèt tout vwazinaj kòmsi w ap esplike yo, w ap ba yo yon tripotay. Aprè w tande o yo, yo di yo, yo te di yo, yo pa t di. Kounye a pou y ap vin rele w lakay ou pandan mari w la, pou y ap di, ey, entèl, entèl, èske e pa t vre, èske e pa t vre entèl te di sa vre? Mesye o. Gen gason ki pa renmen bagay sa yo. Gen gason ki pa renmen fi ki nan kòlèt, fi ki nan tripotay, fi ki nan, kòman, yong yong, fi ki nan sèk. Gen gason ki renmen fi ki poze. Ou konprann? Lè w nan twòp, lè w nan twòp lo, lè w nan twòp sèk, lè w nan twòp fouk, li pa bon pou ou. Paske gen de lè vant ou ap plen, w ap pale bagay ou pa t sipoze pale, lè w al nan lòt la tou, w ap pale sa w pa t sipoze pale. Sitou moun ki nan, kòmsi ki nan plizyè kan. Yo nan kan sa, yo nan kan sa. E kòmsi yo nan kan A, yo nan kan B. Kòmsi A di yon bagay, li pote bay B a, B a di yon bagay, li pote bay A. Ou konprann? So, sa ap vin fè tripotay. Pou nan kay avèk mennaj oubyen w ap dòmi a mari w, epi pou y ap vin frape pòt lakay ou ap rele w, o èske e pa t vre entèl te di sa vre, o èske w pa t di sa vre. Se o, bagay ki ka touye w wi. Nèg la ka touye w wi. Ya, se te tout videyo a sa, se la m ap mete fen avèk videyo a. Si w te renmen videyo a, pa bliye abòne, like, envite yon zanmi w, fanmi w vin swiv mwen, ou pap regrèt. N ap wè nan yon lòt videyo. Rete branche, gade tout videyo a san avanse, ok? So, gade videyo a san avanse. N ap wè nan yon lòt videyo. Avan m ale, n ap wè kòman m bèl. Konnen fò m fè djòlè a. N ap wè kòman m bèl e m vrèman renmen jan cheve a ap grandi an. Cheve a vrèman, vrèman bèl. Si m pa t koupe yo, m t ap regrèt. So, yeah. Bye.